Mesye, depi maten m nan lari m pa jwenn anyen non men. M ap chache travay m pa janm jwenn travay menn yo. On nouvèl estrateji. Plan B. Jodi a m vòlè mwen menm. M nan lari a pou tout kou m vòlè. M di n sa yo. Mandou èske w ap ka fè on bon vòlè? Kyèt menn. Fò m eseye. Sa m pral di? Ey yo, ban m tout sa k sou ou menn. Ah, l ap wè m twò saj. M p ap ka vòlè konsa non. Ban m pridan. Ey yo, zanmi, m pa bezwen rale non pou wè sa k sou nan men m la. Ban m tout sa k sou ou yo. Fè rapid. Ah, mwen jodi a la, m ap manje. Oh, gad kat ti limena a. Kisa yo gen telefòn jodi a m jwenn. Bò katedral mele. Fèt konsa medam oh. Gade di, epi avè n pa parèt nan ba depi n poze konsa. Sa moun k ap fè figi yo di la, m pa konn poukisa non. Oh oh, ki bagay sa? Wa voye m wè June pitit. Sa k pase? M wè June. L ap rive sou mwen, l ap bagay. Ah, pa okipe l. Gen de bagay l ap vin di m. L ap, ou konnen, se kòmsi l ap Mawozo sa toujou ap pran pòz bèjè. Boule m poko fin boule l. Depi m fin boule l, l ap poze. Chòv li gen rapid li menm. Sèl vin gen nan fè m pa. Ey, medam, medam, degaje nou, ban m tout sa k sou nou, aranje nou, aranje nou, fè vit. Pa kite m rale nou, fè vit. Pa bezwen dlo, ey, ou menm. An yon timoun li menm. Ou sa w vin fè nan mitan limena sa yo? An nou nan lari, m pa gen sou nou, m pa konprann nou. Limena sa yo, men android li nan men. Degaje w. Se pa Mandou? Ey, limena, ou wè m fè tankou pa wè m. Ki ou fè konnen m tou? Sa w vin fè la? Nan lari. Vòlè m ap vòlè, nan lari m ye. Nan lari w ap vòlè. Ebyen sa m te fè? Kòman sa? Sa w fè nan lari an menm? Mwen m aprann medsin, mwen te ap travay sou li. Mwen menm sa. M vin pran ti plezi m avèk zanmi m, kouzin mwen. Wi, w ap fè kòb. Mwen m ap vòlè pou m fè kòb. Degaje w. Kòman w ap vòlè pou fè kòb la? E sou telefòn ou kòb mwen ye madanm. A kisa w ap vòlè a? M pa konnen, m te lekòl avè w jodi a e vòlè a. A kisa w ap vòlè a? Bon vòlè w pa gen anyen sou ou. M bezwen rale? Kòman w fè ap vòlè w pa gen anyen sou ou? Sa k pase mizè la? Kounya, depi lontan w kreten, menm vòlè w ap vòlè w pa konn vòlè? Sa n gen la nou menm? Gade, remèt timoun yo bagay yo tande. Menm vòlè w ap vòlè w pa konn anyen. Ou kreten depi lekòl kounya w oh! Ala yo te soumoun lekòl la, soumoun nan lari a tou. Oh, sa pa rele soumoun monchè. Konbyen fwa w ap fè yon operasyon m pa konnen nan ki branch ou ye a m al entèwonp ou. E vòlè m ap vòlè, kite m vòlè madanm. Kòman w fè w ap vòlè? Ban m telefòn nan, e sou telefòn nan w ap manje aswè a. Gade, remèt timoun yo bagay yo tande. Wè m pa bezwen sa ankò. E sa w bezwen? Wi. M te sou menm ban lekòl avè w. Poukisa w pa t travay pou w te jwenn sa tou? E travay m travay pou m jwenn sa. Ou pa t ka travay tou? M ka pran bal nan lari la. Oh, pandan w ap vòlè w ap travay, w ap travay, w ap swe pou. Ou ap vòlè, w mache tout, kòmsi ou tou prè pou mouri wi, paske w konnen nenpòt lè w ka vòlè yon bagay moun yo tiye w. Ebyen, ban m telefòn nan. Kòman pou m ba w telefòn nan? Gade, ale, al chache travay tande. Ale met komès sou tèt ou, m pa konn kisa w pral fè, aprann nan lekòl lavi a. Ou konn sa k fè w pale konsa? Sa k fè m ap pale konsa? Ou konn sa k fè w pale konsa? Wi, paske w pa gen anyen sou ou. M fè yon erè, m bliye zam mwen lakay. Anben al dèyè zam. M pa t vle antre. Wè, m ap tounen sou ou tande. M mèt poze w. Nou menm, m fin avè l. Menm vòlè w pa konn vòlè.